M ap di bonjou a laprès, bonjou a tout peyi a, tout Ayisyen ki ann Ayiti, kankou lòt bò dlo. E se avèk anpil plezi jodi a ke mwen menm pèsonèlman, n ap debloke yon sitiyasyon ki te rete difisil pou peyi a pandan 3 mwa. Jounen jodi a, nou resevwa premye vòl entènasyonal nou, ki se American Airlines. Men, pa bliye ke konpayi lokal, e sesi, konpayi lokal Sunrise la te deja ap fè vòl antre Miami e Pòtoprens. Sa vle di ke yo menm yo te kòmanse byen, byen lontan avan. Nou resevwa yo jodi a, menm jan nou te resevwa Sunrise, paske tou senpleman, se premye vòl yon konpayi entènasyonal ki vini apre 3 mwa ke pa t gen operasyon nan ayewopò a. Jodi a, se avèk yon santiman de fyète ke nou menm Ayisyen, e mwen menm an patikilye, avèk tout staff mwen, nou kontan ke ayewopò sa a, li la, ayewopò a la pou resevwa avyon, e nou byen kontan ke apre 3 mwa dinaktivite, nou genyen avyon k ap retounen sou le plan entènasyonal lan ayewopò Toussaint Louverture. Malerezman, m pa kapab fè nou vizite ayewopò a. Poukisa? Paske yon ayewopò se yon zòn hotman sekiritè. E se byen domaj ke m pa kapab fè nou vizite l, men si nou t ap fè yon ti tour d'horizon, nou t ap wè ke tout moun la. Nou ranpli tout kondisyon jounen jodi a pou nou resevwa nenpòt ki moun e nenpòt ki kote l soti. Sa vle di ke tout vòl entènasyonal kapab reprann. Si American Airlines reprann jodi a, semèn pwochèn, n ap gen rès vòl yo. Sa vle di ke n ap gen 2 lòt vòl ameriken k ap vin semèn pwochèn, asavwa JetBlue avèk Spirit k ap antre disi semèn pwochèn. Men, aktivite yo reprann nòmalman, tout pèsonèl nou isi a nòmalman, e ke tout moun la pou ke n asire nou ke tout vòl la vini nòmalman ann Ayiti. Operasyon fèk kòmanse, operasyon ap kontinye. Se yon operasyon ki lye a sekirite menm ayewopò a. Bon, m pa bezwen raple sa k te pase 29 fevriye, men gen yon premyè faz ke nou fè avèk meri Taba, ministè dè finans e ministè travo piblik. Gen yon premye 180 kay ki deja demoli e li koute Leta ayisyen apeprè 300 milyon de goud. Gen yon dezyèm faz ki pral kòmanse la, nou te gen yon reyinyon, ta sipoze gen yon reyinyon jodi a a 11 è, kote ke nou pral planifye avèk lapolis, travo piblik, e meri Taba, pou nou wè si nou te kapab kòmanse dezyèm faz la. Donk, dezyèm faz la ap kòmanse toutswit. E se yon pwogram k ap kontinye jiskaske n asire nou ke nou mete ayewopò a la nan yon zòn trè privilejye de sekirite. Sa vle di ke ayewopò a pa genyen atak ki kapab vin fèt sou li trè, trè, trè pwòch. Non, se yon sèl vòl ke nou gen jodi a. Pa bliye ke vole yon avyon, se dabò sekirite. Si nou wè ke avyon pa t vini, se paske yo te santi ke yo pa t an sekirite. Jounen jodi a, piske nou menm nou ba yo de garanti de sekirite, yo menm yo vini. Donk, y ap vini e y ap kontinye vini chak jou. Mentnan, pa bliye ke American Airlines depi kèlke tan, depi aprè kovid 19, American Airlines te gen yon sèl vòl sou Miami. Donk, vòl sa a, se li menm ki rekòmanse jodi a. E se vòl sa a k ap kontinye e pandan lè jou ki vyenn, an atandan ke lòt vòl ameriken yo reprann nòmalman. E nou pral envite, n ap tou lanse apèl la bay Air Caraïbes ki fè Lafrans a Ayiti e Air Transat ki fè Kanada a Ayiti. Bon, yon fwa ke m panse ke yon fwa ke yo wè ke nou reprann aktivite, tout moun ap retounen, nòmalman. Garanti de sekirite yo, se ke lè ke avyon ap vini la, pa sipoze genyen anyen ki kapab, kòmsi genyen atak ki kapab fèt sou avyon ou kwakseswa. Garanti de sekirite, sa vle di ke la nou pran de dispozisyon avèk la PNH e lame Dayiti pou ke anndan ayewopò a, li trè, trè, trè sekir, e la PNH li menm, li pran tout dispozisyon pou ke a leksteryè de ayewopò a, yo pa genyen de atak ki kapab fèt sou yon avyon, de bagay konsa. Donk se sa garanti de sekirite. Men anndan ayewopò a la, vreman, se yon garanti de sekirite ekstrèm ke nou pran depi kèlke tan, de tèl sòt ke aske vòl yo kapab reprann nòmalman. Pa bliye ke si pa gen sekirite, p ap kapab gen vòl. Se yon garanti ke nou dwe bay nou menm antanke Ayisyen, Leta ayisyen dwe bay pou ke n asire nou ke nòmalman vòl yo reprann nòmalman. Nou menm, nou se yon ayewopò, nou se de moun k ap jere yon sektè. E nou kapab di ke n ap pran tout dispozisyon anndan la. Pou. pou ke nou bay garanti ke, e nou menm antanke Ayisyen, nou konnen konjonkti peyi nou. Sa vle di ke gen de bagay ki kapab pase andeyò ayewopò a ki pa gen anyen a vwè avèk ayewopò a e ki kapab enfliyanse vòl yo. Sa vle di ke yon bagay gen dwa pase jis a 2, 3 kilomèt de ayewopò a e li enfliyanse ayewopò a. Poukisa? Paske tou senpleman, nou menm nou pa kapab bay garanti sou sekirite eksteryè ayewopò a. Nou kapab bay garanti sou sekirite entèn nan, men sekirite eksteryè a, se lapolis nasyonal. E kòm yo ba nou garanti ke yo menm y ap pran sa an men, donk nou pwolonje li, nou di ke efektivman nou travay avèk lapolis nasyonal Dayiti pou ke yo bay garanti sou vòl k ap fèt yo.